Pak. E si w kapab swiv avèk nou, tan mye. Si w pa kapab tou, m ap eseye ale. Se sèlman de ekran ke mwen genyen. Mwen gen de ekran e mwen byen kontan mwen wè Sè Jean. M konnen Sè Jean renmen patisipe nan etid yo, sa toujou fè m plezi. Mwen wè Sè Pierrot. Ke Bondye beni nou. Se vrèman yon opòtinite depi nou gen pou nou pale pou Bondye. Ok, pou w kapab konprann etid sa a ke nou pral fè, etid la se les fêtes de l'Éternel, paske nou nan epòk, nou nan epòk Pak. E premye bagay ke nou va kòmanse, nou vle di w ke fèt sa yo, fèt sa yo ke, an nou di ke Pak la se youn nan sèt fèt ke Bondye mete. E w ap jwenn sa nan Levitik 23, w ap jwenn sa tou, w ap jwenn kèk referans nan Egzòd 12. Men nou vle pa kòmanse pa di w ke fèt vle di konvokasyon. Li sòti nan yon mo ebre migra, migra, ki vle di konvokasyon, kote tout moun reyini, yon rasanbleman. Epi pati vèsyon anglèz la di w rehearsal. Rehearsal ki vle di se yon antrènman ke w ap fè. Donk, nou konnen ke nan Ezayi 25, vèsè premye, Bondye pale atravè pwofèt li, li di, Tes desseins conçus à l'avance se sont fidèlement accomplis. Ki vle di ke tout sa Bondye mete, tout sa w wè l fè, ke kòm se sou fèt yo nou ye, ke Pak se sèlman youn nan sèt fèt sa yo, Bondye montre w la nan pawòl sa a ke tout bagay ki fèt, li deja gen kontwòl li. E pandan ke n ap avanse, w ap konprann pli byen. Donk, e sa nou vle di w la, yo di w ke fèt sa yo te divize an de sezon. Kisa ki sezon? Mo sezon menm, li vle di w ke se yon tan fikse, yon tan fiks, yon tan detèmine. Ki vle di ke chak sezon se pou yon bagay byen detèmine. Pran yon ti pasyans avèk mwen epi w ap kòmanse konprann trè byen lè nou rive ladan. Donk ki vle di ke si w gade nan sezon, premye kote m kwè nou wè sezon se nan Jenèz premye kote l di w konsa ke Bondye mete sezon yo epi l mete lalin, li mete pou prezide lanwi eksetera epi gen sezon tout bagay sa yo. Donk tout fèt sa yo e yo divize an sezon tou. E pli patikilyèman, nou gen twa fèt ki divize an otòn, nou gen twa lòt fèt ki divize nan prentan. E prentan an li menm, nan epòk sa yo te rele l Tishri, T-I-S-H-R-I. Mwen nou pa ka tèlman wè bagay yo la paske ekran an ti jan piti. Donk, se sa k fè sa. Apre sa, nou genyen Tishri epi nou gen Nisan. Nisan, eskize, se Nisan nan, se li menm ki prentan. Tishri se otòn. Nan fèt sa yo, nou konnen ke yo fèt se pou make letan. Pou make letan, ki vle di, si w gade vrèman, ansyen jwif yo, yo menm, yo pa t gade pwofesi jan nou menm nou gade pwofesi. Nou gade pwofesi kòmsi m ta ka di se yon bagay yon moun pale, epi pi devan bagay la pral akonpli. Men mesye sa yo pa t gade pwofesi konsa. Yo gade pwofesi espesyalman avèk fèt sa yo. Ou pral kòmanse konprann wi lè nou rive nan etid la. Yo gade pwofesi kòmsi se yon bagay ki non sèlman ke se yon pwofesi, men se yon pattern, kòmsi m ta ka di w se yon abitid, se yon bagay kòmsi m ta ka di w tankou w wè yon pil moun ap pale de 7000 an, yo di w konsa ke Bondye kreye la, konnen Bondye kreye latè an 7 jou, yo montre w premyèman, eskize madanm mwen mete yon bagay la pou mwen, m ap deplase. Yo montre w se menm jan kòmsi m ta ka di w, Bondye te fè yon alizyon ke latè t ap dire 7000 an. Se sa k fè w konnen d'Adam à Jésus, bò 4000 an, de Jésus à nos jours, bò prè de 2000 an. Ou konprann ki vle di, d'Adam à Abraham, se 2000 an, d'Abraham à Jésus, se yon lòt 2000 an, m kwè, de Jésus à nos jours, sa ba w prèske 7000 an. Donk, ki vle di, se menm jan ke yo montre w ke Fèt sa yo, yo la pou yo make letan tou. Ban m ba w egzanp. Se menm jan m ta ka di w lè w gade Passover. Passover, non sèlman se yon sòt de pattern li ye, pattern. E m ta ka di se yon sòt de, m pa gen mo franse a m ta kapab ba ou, men se pattern avèk type, tip. Egzakteman, patwon, mèsi. E manman madanm mwen, si l te vivan, li menm se te koutiryè, li t ap ban nou sa byen. Kòmsi se yon sòt de patwon ke w ap sèvi. Ki vle di, lè w wè fèt la, pa gade fèt la sèlman yon fèt. Ou gade fèt la kòmsi se yon bagay k ap endike. Se menm jan m ta ka di w ke nan 2 Kolosyen, m kwè vèsè, Kolosyen 2 vèsè 17, kote w di konsa ke, kote l di konsa ke tout bagay sa yo, se yon, c'est l'ombre des choses à venir. Èske w konprann sa m vle di w? Ki vle di tout mesye, ansyen mesye sa yo te deja konnen ke tout bagay sa yo ap pwente, ap montre yon bagay. Se menm jan m ta ka di w lè ke Jan t ap pale de Jezi nan Jan premye, kote l di konsa ke e au temps marqué, e Jezi te vini. Ki vle di, sezon se sa l vle di. Li vle di se yon tan make, se yon tan ki sanse ap prezante yon tip, se yon tan ki sanse ap aprann nou nan yon bagay. Se sa k fè ke w wè ke Passover, li menm ki sa l t ap make? L t ap make crucifixion de Jésus-Christ. Nou gen vèsè yo, men vrèman sa pa tèlman gwo, ou p ap kapab swiv ansanm avèk mwen, m gen bagay sa a la devan mwen. Ki vle di krisifiksyon, ou wè l nan Matye 26 la, ki pale w de krisifiksyon. E menm jan m ta ka di w, fèt dè pen san leven, li montre w ke se Jezi ki te sanse ale nan tonbo. Kòmsi se te tip la sa te ye. M pral retounen avèk ou, m pa vle ale twò lwen, m vle make sure ke tout moun konprann sa nan kisa nou n ap antame la. Menm jan m ta ka di w, first fruits, ki les prémices, fête des prémices, li vle di w se rezirèksyon. Menm jan w konnen ke Jezi se te li menm ki te kòman menm first fruits, ki te premye de tout moun, kòmsi m ta ka di w, premye moun ki resisite. Ou konnen Jezi te 100% òm tou. Donk ki vle di nou gen vèsè yo la, men m pa konn si n ap ret pase nan vèsè yo. M ap fin fè etalaj la, m ap fin etale tout bagay pou nou. Donk ki vle di se menm jan m ta ka di w nan rezirèksyon la, ou kapab wè nan 1 Korentyen 15, 20, 23, men nou pral li yo aprè. M ap eseye fè nou konprann avan. Donk ki vle di, lè w gade nan kalandriye jwif la, kalandriye jwif la li menm, li pa menm jan avèk kalandriye nou genyen kounye a la. Li kòmsi m ta ka di w se lunar calendar. Se apati de lin nan. Ki vle di menm saba ou wè la, saba pa t ap janm tonbe egzakteman chak samdi. Paske kòmsi li toujou yon ti jan varye. Ou konprann sa m vle di w? Donk ki vle di nou pa pral rantre nan tout ti detay nan bagay konsa. Men lè w wè pa egzanp ke Seventh Day Adventist yo, Advantis di setyèm jou yo menm, y ap goumen samdi, samdi, bagay konsa. Men, pou yo ta kapab obsève l egzakteman samdi, jan yo ensiste a, paske yo menm si w ap pale avèk yonn nan moun sabatik yo, yo toujou montre w ke dimanch, tout moun ki adore dimanch, se pap la w ap swiv, ou p ap sove, eksetera. Men menm yo menm, yo p ap sanse kapab swiv li. Paske jan kalandriye jwif la ye a, kalandriye dorijin nan, li p ap janm tonbe egzakteman menm lè. Èske w konprann? Se menm jan m ta ka di w, nou gen sa ki rele ane bisèktil. Ane bisèktil la, ou konnen ke bagay yo yon ti jan chanje akoz de fevriye a. Enben, se menm jan tou, si w te kapab wè kalandriye sa ke m genyen devan m la, men sa pa gwo ase pou w ta wè, genyen yonn nan mwa yo ki rele Adar, A-D-A-R. Mwa sa li menm li vini chak sizan. Èske w konprann sa m vle di w? Donk se sèl jan ou kapab swiv bagay yo se avèk kalandriye lunar, kòmsi lin nan, kòmsi yo veye lin nan pou y ap veye yon ka, half moon, eksetera. Se konsa yo te konn sèvi. Donk se sa ki te kalandriye yo. Ke nou konnen ke Constantine, tout mesye sa yo te vin chanje. Paske w konnen, tout bagay sa yo pou te pwofetize nan Danyèl, kote l di konsa ke gen youn k ap vini, li pral eseye chanje tan. Se sa l t ap pale lè sa a. Kòmsi l gon pil bagay li chanje. Donk, an nou pral kòmanse li kèk vèsè pou w kapab wè, men m te vle omwen, pou kòmanse yon ti jan plizoumwen mouye de sa n ap di a. Donk, an nou sonje premyèman, chak fèt sa yo te reprezante yon bagay. Sonje dezyèmman ke te genyen twa fèt pandan mwa Nisan, ki vle di pandan prentan. Epi te gen twa fèt pandan otòn. Te gen yon fèt ki te nan mitan. Fèt sa a se te Pannkot. An nou eseye fè w konprann pi byen anvan nou kòmanse rantre nan vèsè yo. Daprè anpil nan Jwif yo, ou konnen gen anpil denominasyon jwif, gen mesyanik jwif yo ki aksepte Jezi, k ap eseye pale avèk Jwif yo k ann Izrayèl la. Paske Jwif ki ann Izrayèl yo, yo pa vrèman nan Jezi. M pa konn si nou konnen sa. Yo menm yo ale pa Talmud. Ki sa Talmud ye? Talmud se, m ta ka di w, se te tradisyon. Kote w wè Jezi konn ap di konsa ke, poukisa ke ou voye pawòl Bondye jete epi pou ranplase l pa votre tradition? Talmud la se ansyen yo ki ekri yon pakèt bagay ki vini nan Babilòn ki pa gen anyen a wè avèk Jezi. Mesye ki ap etidye Talmud yo, yo pa vle wè Jezi a zye. E Talmud la pale anpil bagay lèd de Jezi. Kòmsi m ta ka di w li montre Jezi kòm m ta ka di w se on vye bagay nèt ke nou pa ka repete. Donk ki vle di gen plizyè kategori jwif e nou pa, kòm se pa sa n ap etidye jodi a, men nou vle fè tout etalaj sa pou wè ke Pak se yonn nan fèt yo k ap montre se onb yon seri de bagay k ap vini. Sitèlman ke anpil nan mesye sa yo, teyolojyen yo, avèk kèk nan gwoup jwif yo, sa yo mesyanik jwif yo, yo montre w ke kounye a la, daprè sa yo menm yo wè, yo wè kounye a se nan Pannkot ki divize de tan sa yo, ki vle di Jezi te akonpli twa premye fèt yo. Kisa ki twa premye fèt yo? Twa premye fèt yo se Lapak, se Unleavened Bread ki pen san leven, epi First Fruits. First fruit, les prémices, ki vle di twa sa yo. Ki vle di Jezi akonpli twa sa yo deja. Ki vle di premis la se first fruit, ki Jezikri ki te first fruit, resurrection. Epi nou genyen tou krisifiksyon, ou konnen se Passover, e li vin akonpli lè ke pandan ke Jezi t ap krisifye, ou konnen ke pli souvan lè sakrifikatè a pral pase anyo a an revi, fò yo kenbe l pou yon ti tan, pou y ap egzamine li, pou yo di, bon, li san tach. Enben, se sa k t ap pase Jezi tou nan menm epòk sa a. Li pase nan devan Pilat, Pilat di l pa jwenn fot, li voye l bay Ewòd, Ewòd di l pa jwenn fot, li voye l bak tounen. E alafen, Ewòd fè tout sa l te kapab pou l wè si l ta lage Jezi. Nou sonje pasaj sa a. Men, sa k te vin fè Ewòd kaponnen, paske mesye yo di gen, a, monchè, gen lè w pa zanmi Seza. E se sa k te vin fè Ewòd, ou konnen politisyen, l konnen, bon, si y al pale kont li a Seza, li konnen li ta ka tou pèdi pozisyon. Men premyèman, nou konnen ke Jezi, tout bagay sa yo vrèman, li te san tach, paske premyèman, lè yo t arete Jezi, se te aswè yo te vini, tankou vòlè, brigan. Jezi te menm di yo sa, li di, chak jou m avèk nou nan tanp lan, nou vini dèyè mwen tankou yon vòlè avèk baton, e lans, eksetera. E premye jijman Jezi fèt, se te lannuit. Kote w konn tande jijman konn fè lannuit? Premye jijman, se te avèk mesye Sanedren yo, the Sanhedrin. Se mesye sa yo ke Jezi te, mesye yo te t ap set li up. Mesye sa yo t ap prepare Jezi pou y al akize l devan Pilat. Paske w konnen ke Jwif yo, yo menm, yo pa te gen dwa fè egzekisyon. Yo pa te gen dwa tiye moun. Gen anpil kote ke akoz de lwa yo bay konsa, konn gen lapidasyon, bagay konsa, oubyen si yo ta gentan touye moun nan, menm jan ke nou konnen ke Pòl tou, lè yo te arete Pòl, yo ta pral touye Pòl, se voye yo voye yon twoup vin retire Pòl nan men pèp la, yo te ka gentan lapide l la. Ok, kounye a nou pral koumanse li vèsè yo pou nou kapab konprann. Ann ale nan Levitik, Levitik, Levitik 23. Si w te kapab elaji fèt prentan yo, m pa konnen si w ap kapab, fèt prentan yo. Ok, ann ale nan, ok. An nou kòmanse avèk Passover, avèk la Pak. Tout moun konnen kisa ki Passover, m kwè pastè Jean te pale avèk nou. Li sòti de yon mo ki, m kwè se Pesach, ki vle di pase out. Kòmsi m ta ka di w se menm lè, lè Bondye te prepare timoun Izrayèl yo, te di yo te mete san an, ki te senbolize san Jezi, e ki vle di ke lè anj destriktè a vini, l ap kisa? L ap pase out, li p ap fè okenn destriksyon la. An nou kòmanse avèk Passover, n ap jwenn li dabò nan Egzòd 12, ki tou pre la, Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm, Jenèz, Egzòd, Egzòd, dezyèm liv. An nou ale nan Egzòd 12, 21. Si yon moun jwenn li avan mwen, ou mèt kòmanse li. Egzòd 12, 21. Nou p ap li tout vèsè yo. Moïse appela tous les anciens d'Israël et leur dit : Allez prendre du bétail pour vos familles et immolez là-bas. Ok. Sa se enstriksyon yo. Nou pral, yon moun li vèsè 42 a pou mwen tou. Cette nuit sera célébrée en l'honneur de l'Éternel, parce qu'il les fit sortir du pays d'Égypte. Cette nuit sera célébrée en l'honneur de l'Éternel par tous les enfants d'Israël et leurs descendants. Ok, donk nou wè la, premyèman, se sa k fè ke mwen rele li les fêtes de l'Éternel. Tout sèt ansyen fèt sa yo, se Bondye ki te enstitiye yo. E pral vin gen de ki vin ajoute. De lòt fèt sa yo, byenke yo menm yo pwente a sètèn choz tou, men de lòt fèt sa yo, yo te vini apre. E, pa egzanp, ou wè ke Jezikri te nan fèt dè tabènak. Si w ta gade nan Jan 7, yo di w nan fèt dè tabènak, nan dènye jou a, se lè sa Jezi te kanpe. Li te di konsa ke tout moun ki fatige e chaje, paske sa te, lè yo te konn ap selebre fèt sa, li te gen yon pati ke kòmsi m ta ka di w rekòlt ladan l tou, ki senbolize kòmsi m ta ka di w anpil lapli, anpil dlo pou beni pèp la, kòmsi pèp la sipoze lè sa sòti e lè sa al abite nan tabènak, nan tant, bagay konsa, epi gen anpil lapli. Donk se te, e tout sa t ap predi tout bagay sa yo ke Jezi li menm, se sa k fè l te kanpe nan dènye jou fèt dè tabènak, m kwè se Jan 7 vèsè 37, e si w te kapab ban m wè. Ann tout tou pase ladann avan nou travèse nan lòt yo. Pou wè ke tout bagay yo matche, matche ansanm. Sonje ke Jezi, lè l te vini, Jezi te ankò kisa? Sou lalwa. E legliz vin pran nesans nan mitan, nan mitan sèt fèt sa yo, kisa? Sou, nan jou de la Pannkot, nan Ak 2, pa vre? Donk se sa k fè ke nou wè ke Jezi te bay mesye yo de bagay, de zòd sevè ke nou pa gen dwa kòmanse fè anyen tan ke nou pa genyen Sentespri. E si w ta gade tou, m kwè nan Ak 19, kote Pòl, lè Pòl t ap pale, epi l te rankontre avèk anpil disip Apolòs, epi l di yo konsa ke, èske nou te deja resevwa Lesentespri depi nou fin kwè? Epi mesye yo di, nou pa menm konnen si gen yon bagay ki rele Lesentespri. Se lè sa ke Pòl te kòmanse priye avèk mesye yo, epi mesye yo te kòmanse rantre dan leben. Men byenke nou konnen Apolòs se te youn ki te vrèman, youn ki te vrèman avanse nan Bondye. Men li pa te gen Sentespri, donk pa te gen pouvwa. Pa te gen anyen. Ok. Èske gen moun ki jwenn Jan, m pa te ekri sa non, men si se pa sa, men m konnen Jan 7, m pa sonje si se vèsè 37. Si yon moun eseye li l pou mwen, Jan 7 vèsè 37. Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus, se tenant debout, s'écria : Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Ok. Donk, men si w gade nan vèsè 2 a, sa l di w nan vèsè 2 a, donk pou nou wè kote nou ye. Chapit 7, vèsè 2. Wi, vèsè 2. Or, la fête des Juifs, la fête des tabernacles était proche. Ok. Donk, tout fèt sa yo, yo la nan Nouvo Testaman. Donk, ki vle di, lè w konnen sèt fèt sa yo, vrèman, l ap ede w anpil. Se sa k fè ke w wè mesye teyolojyen yo, jwif mesyanik yo, jwif ki kwè nan Jezi yo. Donk, mesye sa yo, yo montre w ke kounye a la, nou sanse se nan Pannkot ki sanse nan mitan. Kisa n ap tann? E yo sitèlman ale lwen avèk fèt sa yo, yo sitèlman egzamine yo, pase yo an revi, yo montre w ke se nan fèt dè twonpèt Jezi kapab vini. Ou konprann? Fèt dè twonpèt, se li menm ki sanse vini aprè. E sonje m di nou, nou genyen twa fèt nan, avan Pannkot la? Konbyen moun ki sonje yo? Twa fèt sa yo se Passover, se Pak, se pen san leven, ki sanse unleavened bread. Apre sa, e fèt dè premis, egzakteman. Fèt dè premis, fèt premis, se first fruit. E pen san leven, yo tout gen siyifikasyon. Nou p ap gen tan rantre nan tout detay sa yo, men petèt si yon moun gen yon kesyon, n a eseye rantre pi fon nan yo. Men daprè ansyen pèp sa a ke Bondye te bay fèt sa yo, e m ap fè yon ti review tou piti, paske m ta renmen fini omwen a 8 è edmi pou gen kont tan pou kesyon, eksetera, pou nou kapab rale. Men akoz de sè mwen ki fèk vini, e nou vle sèlman fè yon ti review tou piti avan nou kontinye. E fèt, nou gen sèt fèt ke Bondye te etabli nan Levitik 23. E fèt sa yo daprè ansyen pèp Bondye a, m ta ka di pèp Izrayèl. Paske gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk sa. Yo panse lè yo di jwif, jwif sa pa vle di Izrayèl. Ou andwa sòti nan Izrayèl, ou pa jwif. Menm jan ou dwa sòti nan Izrayèl, ou pa Benjamite, ou pa nan tribi de Benjamin. Ou andwa sòti nan Izrayèl, ou pa yon Levit. E jwif yo, se tribi de Jida ki te rete an dènye. Sonje te gen tribi yo te vin divize an de, te gen 10 tribi yo ki te ale an Asiri, an esklavaj, te rete Jida ki te vin yon melanj avèk Benjamen, eksetera. E sa k fè Pòl, lè Pòl ap pale nan, e pa Women, non? Wi, nan Women, nan Women 11, kote l di konsa ke li menm li sòti nan tribi de Benjamen. Men, an menm tan tou, li pale, li di ke se yon jwif li ye, paske lè sa, se te tribi de Jida ki te rete an jeneral. Se menm jan m ta ka di w lontan, lè w di Efrayim, Efrayim te sitèlman yon gran tribi, Efrayim te sanse konsidere kòm Izrayèl. Lè Bondye ap pale, Bondye pale Efrayim. Li pa di Izrayèl non, li konn di Efrayim, ki kòmsi m ta ka di w yon substitute, ki vle di, tan pou Bondye ta va di Izrayèl, li di Efrayim. Èske nou la? Donk, ki vle di ke, nou pa vle mize plis sou sa, men an nou fè w konprann ke fèt sa yo, daprè mesye sa yo ke yo te bay preskripsyon sa yo, te konprann trè byen sa fèt sa yo vle di. Fèt sa yo se te yon tip, kòm nou te pale nan 1 Korentyen 5, ki di w konsa ke fèt sa yo, e pa 1 Korentyen, ann ale ladan l, 2 Kolosyen, Kolosyen 2 vèsè 17, m kwè. Ann ale ladan l pou nou kapab konprann trè byen. Paske m pa renmen pale pou nou pa di se pastè Berthold ki ba nou, men se Bib la. Pa okipe anyen m di, men okipe Bib la. Ok. Kolosyen 2 vèsè 17, si yon moun gentan jwenn li avan m. C'était l'ombre des choses à venir, mais le corps est en Christ. Ok, ban m wè. Kolosyen 2, vèsè 17. Ok, an nou pran 16 la tou. Ah, pran 16 la avan pou konprann. Que personne donc ne vous juge au sujet du manger ou du boire, ou au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune ou des sabbats. Ok, wè sa, li t ap pale ki sa de fèt yo. Fèt sa yo, sèt fèt sa yo nou pale, ke Bondye te bay mesye yo pou yon bagay pèpetyèl. E nou pral li kèk nan yo nan Levitik 23, li ba w tout la. Donk, ki vle di fèt sa yo, yo te la, kòm di, gen sa ki rele herméneutique, herméneutique an franse, ki vle di se l'art d'interpréter. Ou konprann? Se kijan pou entèprete. Nou menm nou entèprete pwofesi tankou m ta ka di se yon bagay ki di e ki pral akonpli. Men yo menm yo pa t entèprete yo konsa. Kòm m di deja, yo te entèprete fèt sa yo kòmsi se yon bagay ki sanse se yon rehearse. Se sa mo sezon vle di, yon rehearsal. Kòmsi m ta ka di w yon bagay w ap prepare pou li. Yon bagay, se yon tip des choses, l'ombre des choses à venir. Se sa k fè ke mesye sa yo, lè yo mete ansanm, mesye jwif mesyanik yo, m pa pale de jwif, nou te pale te gen talmidik jwif, jwif ki etidye Talmid yo, avèk sa yo ki aksepte Jezi yo, gon gran diferans. E dayè, jwif sa yo ki lòt bò ann Izrayèl kounye a, pifò nan yo se talmidik. Okontrè, se te gen yon gwoup ki te rele Jews for Jesus k ap eseye evanjelize yo. Ou konprann sa m vle di w? Ke di mesye sa yo pa konn anyen de Jezikri vrèman. Donk, ki vle di ke lè w gade vrèman, Mesye yo, yo vin montre w ke, mesye yo ki kwè nan Jezikri yo, vin montre w ke twa premye fèt sa yo, Jezi akonpli yo deja. Kisa nou te di? Nou te di w ke Passover a, ki la Pak, se li menm ki te reprezante krisifiksyon. Nou te deja pale w, nou di w pandan ke sakrifikatè t ap pase mouton an revi, Jezi tou t ap pase an revi antre Pilat avèk Ewòd. Kisa Pilat te di? M pa jwenn anyen de eleman sa. Lè mesye politisyen yo di, bon, si ou ta kite eleman sa ale, ou pa zanmi Seza, misye kouri lave men misye. Men Pilat te vle vrèman lage Jezi. Donk, ki vle di ke nou wè ke Passover an, Jezikri, se pa sèlman kòmsi m ta ka di w e pase out la, kòmsi w pase sou tèt la, kòmsi chak nan fèt sa yo gen plizyè bagay y ap pwente, l'ombre des choses à venir. Apre sa, yo montre w tou nòmalman genyen pen san leven an, ki, pa egzanp, lè y ap fè fèt san leven yo, kisa yo fè? Yonn nan timoun, kòmsi yo pran pen san leven an, yo vlope li, epi yo sere l yon kote, kòmsi yo bury it, yo antere li. Epi yo fè moun al chache li, ki senbolize burial la. Ou konprann sa m vle di w? Donk, ki vle di, fèt san leven an te reprezante burial of Jesus. M gen tout vèsè yo la, wi, men m pa konn si n ap gentan pase nan yo. Menm jan tou, first fruit. Kiyès ki te, ki premis nan rezirèksyon? Kiyès ki first fruits of resurrection? Jezi, ki first fruit. Ou konprann sa m vle di w? Se sa k fè ke m kwè Kolosyen di konsa, afin qu'il soit premier en tout. Jezi se premye an tou, ke se nan rezirèksyon, se li k premye an tou. Ki vle di nou menm, se sa k fè yo di w ke lè nou rive, nou sitèlman apenn diy pou nou ta pran sa ke Bondye genyen pou nou. Kouwòn pa nou se nan pye Jezi nou pral lage yo. Ki vle di nou menm nou, sèl travay nou gen pou nou fè se being good steward. Se pou nou, kòm m ta ka di w, deni yo ke Bondye ba nou pou nou itilize yo byen. Ok, donk ki vle di, twa premye fèt sa yo vin divize kounye a la avèk twa lòt fèt yo nou sot pale a, se Pannkot, Pannkot ki nan mitan. Ki vle di Pannkot, se li menm, se nan moman sa nou ye kounye a, daprè mesye sa yo, teyolojyen sa yo avèk jwif mesyanik sa yo. Ki vle di kounye a nou rete fèt dè twonpèt, epi nou rete tabènak, epi nou rete sa yo rele an anglè atonement. Kòman yo rele atonement ankò? M kwè se atonement, m pa te ekri mo a. Ekspyasyon. E pwopisyasyon. Ekspyasyon, pwopisyasyon. Se bagay sa ke chak ane ki genyen. Chak ane ke ou konnen, se yon sèl fwa ke sakrifikatè an chaj la, e souveren sakrifikatè a kapab antre nan le lieu très saint. E se sèl lè sa a, kòmsi se yon jou, kòmsi pou tout moun priye, tout Izrayèl, e nan epòk sa a, priye, rete sou jenou yo, jene, bagay konsa, pou ke kòmsi pou yo ekspye peche yo. Se te nan menm epòk sa yo tou, yo pran yon bouk emisè ke nou konnen, se sa yo rele kòman menm, an anglè yo di, yo gen yon non pou li, wi, ede m non, ma sè, bouk, Bouk yo lage nan dezè. Bouk yo lage nan dezè, wi, ke Labib rele l Azazèl, yon bagay konsa. Azazèl. Wè. Donk, ki vle di, epòk sa a, se yon epòk w ap ekspye tout peche w, ke yo montre w ki ta sipoze vini apre fèt dè twonpèt. Se sa k fè mesye yo panse ke fèt dè twonpèt, se li menm kòmsi Jezi ap retounen, kòmsi se dezyèm vini Jezi. Pèsonn moun pa konnen non, men mesye yo k ap etidye bagay sa yo, yo fè alizyon a sa. Yo di ke fèt dè tabènak la, li menm, li montre se pandan kòman menm 1000 an Jezikri pral fè, ap renye a. Ou konprann? Kòmsi daprè jan fèt yo etabli. Paske twa premye fèt yo, Jezikri fin avèk yo deja. An nou ale rapid avan n al nan vèsè yo. An nou ale rapid nan dènye pati sa a, e pou nou pa rete, paske se yon etid vrèman pou nou ta fè nan 1 èdtan, men n ap eseye fè li nan 30 minit pou gen kont kesyon. Petèt pandan nan kesyon, n a tou kouvri kèk bagay. Ok, dènye bagay nou vle pale, se nan Pak la, kòm se nan epòk Pak nou ye. Pak la, li menm, lè y ap selebre li, se te kat koup. Nou menm, se yon sèl koup la nou konnen ki sanse nan 1 Korentyen 11, apati di vèsè 23 a kontinye, oubyen si w ale nan, m kwè, Matye 26, epi nan Lik tou, ou konprann? Men, se pa yon sèl koup, se kat koup mesye yo te toujou konn itilize. Se sa k fè w wè kat koup anwo a la. Gen premye koup la ki koup de delivrans, ke mesye sa yo, yo jwenn bagay sa a, se nan Egzòd, e pa Egzòd non, se, wi, m kwè sa, wi, ban m wè si m te ekri li. Egzòd 6. Vèsè 6 e 7. Se sa, Egzòd 6, vèsè 6. Ou wè l la, pa vre? Yes. Ok, good, m te ekri l. Ki vle di, yo montre w ke, dapre enstriksyon Bondye te bay nan Egzòd 6 la, vèsè 6 e 7, m pa konn si n ap gentan li li, èske nou vle gentan kouri li li? Ke yo montre w ke kat koup sa yo, pandan ke w ap selebre Sentsèn nan, paske Jwif yo menm, yo te gen yon bagay, lè m di Jwif la, m ap pale de pèp Izrayèl la, Jwif la se yon sèl tribi, li sanse te vin melanje a tribi de Benjamen, e ki te vin fè rès ki te rete yo, dènye gwoup ki te rete, ki te vin nan 70, nan lan 70, lè Women yo te chase yo de Jerizalèm. Donk, si yon moun jwenn li, li kapab li l pou nou. C'est pourquoi dis aux enfants d'Israël, Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux de bouchaille des Égyptiens. An nou fè yon ti kanpe la. Premye koup la, se sa li. Se lè kòmsi m ta ka di w se afranchi, Bondye afranchi, la sortie d'Égypte. Se konsa yo rele premye koup sa. M kwè an anglè yo rele l, m kwè, the cup of bringing out. Kòmsi Bondye ap, se konsa y ap selebre l. Bringing out. Donk, ou mèt kontinye. Dezyèm. Deuxième partie. Je vous délivrerai. Ok, delivre. Dezyèm koup la, se koup de delivrans. Kòmsi lè mesye yo ap selebre, ki vle di Jezi te pase pa twa koup. Se dènye koup la, li pa te rive ladan. Paske dènye koup la, se lè l vini, l ap bwè l avèk nou nan wayòm. Ou mèt kontinye, frè m. Et je vous sauverai à bras étendu et par de grands jugements. Ok, donk ki vle di, ou vin jwenn koup redanmsyon an la tou. Èske gen toujou? Èske gen toujou? Vèsè 7. Ok. Non, se sa. Se sa? 6, 7? Ou li 7 la tou? Non, poko li 7 la, non. An, poko li, poko li 7. Je vous prendrai pour mon peuple, je serai votre Dieu, et vous saurez que c'est moi, l'Éternel, votre Dieu, qui vous affranchit des travaux dont vous chargent les Égyptiens. Ok, donk se kat koup mesye yo mete la. E ou gen koup de redanmsyon. Redanmsyon, ou konnen, se achte back. Se si w wè plizyè nan vèsè nan Bib la kote Bondye di ke kòman menm, e pou ryen ke w te vann tèt ou, mwen menm pou ryen tou m ap delivre w. Se sa k fè kòmsi lè Bondye ap vin delivre pèp li, se pa anyen ke pèp li ap fè. Kòmsi m ta ka di w li di pou ryen. Gen anpil kote nan Labib la kote l di konsa ke e jadis, JADIS, ki vle di oparavan, ke mon pèp te an Asiri, epi Asiryen yo t ap oprime yo, kisa? San koz. Li di ke kounye a, non, la, li di jadis mon pèp sejounen an Ejip, epi apre sa, Asiryen yo vin ap ba yo pwoblèm san koz. Kòmsi pèp Izrayèl la toujou nan yon goumen, paske pèp Bondye a menm sou latè, Satan pa vle wè l, paske Satan jiskaprezan, kisa Labib di? Le monde entier est sous la puissance de kisa jiskaprezan? Ke se tout mesye yo ki anlè a, oubyen ke Labib di nou nan Women 13 pou nou koube nou a otorite, eksèpte si yo pral fè nou yon bagay tankou nan Danyèl, kote l di konsa tout moun adore estati, kòmanse kite Bondye fè bagay konsa, lè sa a ke ou mèt pran lanmò a sou kont Bondye. Ok, donk, nou wè kat koup sa yo ki sanse, se yo menm ki te sanse lè Jezi t ap fè lasentsèn avèk mesye yo, se pa te yon sèl koup la li te. Tout mesye yo ki konn bagay sa yo trè byen, m kwè, si w ta va swiv kèk nan mesye mesyanik jwif yo, lè y ap pale, m kwè li rele Sidar, m kwè l rele, m kwè se SEDER oubyen CEDER, m pa fin sonje. Men kòmsi m ta ka di w se kat koup ki la. Se menm jan m ta ka di w ke chak fèt sa yo, yo genyen plis ke yon siyifikasyon. Se sa k fè yo pale de fèt dè twonpèt la, yo di fèt dè twonpèt la, se kapab lè sa a Jezi ap vini, paske fèt dè twonpèt la, ou konnen twonpèt vle di y ap anonse yon wa k ap vini. E fèt dè twonpèt la vle di se yon delivrans. Menm jan ou wè mi de Jeriko, sèt fwa w ap fè wonn nan, yon fwa chak jou, dènye jou a w ap fè l sèt fwa epi n ap sonnen twonpèt. Kiyès ki te konn devan lè sa a? Se te, byenke anpil moun pa konprann sa, moun ki nan levanjil, yo panse sa k fè y ap kouri pou djòb, pou otorite, bagay konsa, ou pi wo pase yo. Moun ki nan Bondye yo pi wo. Se sa k fè nenpòt bagay ki genyen, se toujou Levit yo mete devan. Moun pa Bondye yo. Ou wè, menm lè ke ou wè Iza, yonn nan sèvitè David yo, t al foure men l pou l al kenbe ach la ki t ap panche, menm lè l foudwaye menm lè. Paske bagay sa yo apatyen sèlman a moun, gon seri de bagay. Se sa k fè lè w nan legliz w ap sèvi Bondye tout bon. Moun deyò a kapab fè nenpòt bagay, anyen p ap rive l. Men ou menm, nenpòt bagay ou fè, premye moun ki ap pran se ou menm. Premye moun. Ou fon sove la, ou di, a monchè, kite m al nan klòb la la, e moun p ap wè m kote m ye a byen lwen. Yon deblozay pa, premye moun k ap frape se ou. Donk se sa k pase avèk, kòmsi m ta ka di w, anpil moun panse ke se sa k fè lè moun nan nan legliz la bagay konsa, ou pa pouse l, di l se sa, se sa, se Bondye k pou touche kè w. Pase madanm mwen kòm egzanp, madanm mwen te toujou renmen ki bay tèt li byen bèl, fè tout bagay. Aprè sa ke yonn nan sè ki te toujou konn ap priye avèk nou nan jèn vin kote l, li di konsa ke, m pa sonje kijan li di l bagay la, men kòmsi kite cheve l nòmal. Men kòmsi m ta ka di w yon lòt moun k ap fè l, yon lòt moun ki ap mete wouj e ble, bagay konsa, e ou pa gen pwoblèm. Èske w konprann sa m vle di w? Donk gen yon diferans antre lè Levit, dayè Levit yo, mesye sa yo pa t gen dwa al nan lagè. Sèl lè mesye sa yo al nan lagè, se lè yo fin kraze tout lòt pèp la, epi yo menm y ap defann tanp lan. Dènye batay ki te genyen lè Women yo te atake nan ane 70, se mesye sa yo ki te gen yon kote ki rele Masada. Se Levit yo. Se menm jan m ta ka di w gen de lòt fèt nou pa te mansyone, gen Purim, P-U-R-I-M, ki te pou Estè. Apre sa gen Anouka. Anouka a te pase, se te nan epòk grèk yo te konn ap pèsekite Izrayèl. E Antiyokis Epifàn te kòmanse ap mete kochon sou otèl Bondye a, bagay konsa, epi te gen yon eleman ki te rele Makabe. Makabe a vle di mato ki kanpe epi goumen, goumen, Bondye delivre yo. Bondye fè yo genyen batay. Se nan menm epòk sa a, e lwil m kwè ki te pou te kenbe, lwil ki ta toujou ap mache. Menm jan w wè ann Ayiti te toujou gen yon lwil devan palè ki pa janm rete. Lwil sa a, kòmsi m ta ka di w, se yon mirak, kòmsi l rete, yo pa menm gen lwil pou mete ladan l, epi l rete ap limen. Fête des Lumières. Fête des Lumières. Èske nou konprann? Donk, ki vle di ke tout fèt yo, yo montre a yon bagay. Se sa k fè ke kòmsi m ta ka di w ke si vrèman w konn fèt yo byen, w ap plizoumwen gen yon ide. Si w konnen Labib ou byen, epi w konnen istwa ou bagay, w ap plizoumwen wè kote w ye. Sa pa di w yon pwofèt pou sa non, se, ou konprann sa m vle di w. Dayè kounye a la, nou konnen ke Bondye, depi Jezi fin vini nan Ebre, nan Ebre premye, ki sa l di? Li di ke lontan, Bondye te pale avèk pèp li atravè pwofèt yo, men kounye a la, atravè kiyès Bondye te vin pale avèk nou? Sa pa vle di ke Bondye pa ka pale avèk moun non. Li di kounye a l vin pale atravè Jezikri. Anvan nou ale nan kesyon, yon moun li Ebre premye pou nou. Paske chak tan m di yon bagay, m ta renmen back up li. Ok, an atandan, sonje ke, an nou fè yon ti pase sou sa rapid. E sonje ke kalandriye jwif la pa menm jan avèk kalandriye, lè m di jwif la, m vle di w pèp Izrayèl. E se sa moun pa konprann, jwif la se yon sèl tribi a li ye. Ou kapab Izrayèl ou pa jwif. Ou kapab Izrayèl ou pa Levi. Ou kapab Izrayèl ou pa Efrayim oubyen ou pa youn nan yo. Donk, ki vle di, fèt yo, kòm nou di, vin divize an de pati. Ou gen fèt ki te nan sezon ete yo, spring holidays yo, ki te la Pak, pen san leven, unleavened bread, avèk premis, first fruits. E yo chak gen yon siyifikasyon. Nou p ap ka rantre nan yo an detay, san kwa nou p ap janm fini. Apre sa, ou gen Pannkot nan mitan kote legliz te pran nesans. Donk, kounye a, Jezi deja egzekite twa premye fèt yo deja. Nou wè siyifikasyon yo, men depi lontan, kòm nou fèk sot li nan Kolosyen 2, vèsè 17, yo t ap pwente des choses à venir. Menm jan m ta ka di w ke lè Moyiz te elve sèpan dans le désert, e kisa Jezi te vin di? De même que Moïse éleva le serpent dans le désert, ki te yon tip, ki te yon, kòmsi m ta ka di w, yon rehearsal. Se sa sezon vle di. Chak sezon ou gen bagay. M pa konnen, te gen yon lè m t ap preche la, m te pale de sezon. Gen sezon, gen chronos ki kòmsi ordre du temps, lundi, mardi, mercredi, e tèl ane, eksetera. Apre sa, ou genyen sezon. M kwè se yon lòt mo li ye, li pa menm jan. Li pa, men nou menm nou plis di tan, men nou pa tèlman, nou itilize tan ni sezon, menm bagay la. Men yo menm yo totalman diferan. Ok, an nou li dènye vèsè m te di a pou nou kapab antre nan kesyon. M kwè nan Ebre premye, vèsè premye. M pa ladann non. Se Après avoir autrefois, à plusieurs reprises et de plusieurs manières, parlé à nos pères par les prophètes. Konbyen pou nou ye? Tout chapit la? Non, non, sèlman sèl vèsè. Oh, men fini, wi. Ah, men se de vèsè. M pa t ladann. Dieu, de ces derniers temps, nous a parlé par le Fils, qu'il a établi héritier de toutes choses, par lequel il a aussi créé le monde. Ok. Donk, ki vle di se Jezi ki tout kounye a la. Donk, ki vle di ke kounye a la nou pa ka ap konte sou ni pwofèt. M pa di ke Bondye pa kapab pale avèk moun, paske Joël di sa, li di dans les derniers temps, l ap mete, ou konprann? Ou wè, se menm jan avèk Sentespri tou, Sentespri te gen nan Nouvo Testaman, nou pa pale nan Ansyen Testaman, non, te gen moun ki te gen, m pa sonje, se te Simon ki te gen pitit fi ki t ap pwofetize. Donk, Sentespri kapab fè nenpòt sa l vle. Donk, se yon sèl bagay, se ou menm ke Bondye di w sonde lèzespri. Donk, si poko gen kesyon, nou te kapab fè yon ti kontinye ale toujou, men si gen kesyon, n a li vèsè yo. E pwofèt yo menm, kote yo soti la? Pwofèt yo? Bon, ou konnen pwofèt yo, kòm nou sot li nan Ebre premye a. Non, e pa pwofèt yo, pwofèt la yo ki la kounye a. Bon, enben, se ou menm pou konnen, pou avèk Sentespri Bondye ki nan ou menm, pou kapab sonde lèzespri. Degaje w, sonde lèzespri, priye. E dayè, ou konnen se sa k fè ke mwen, lè m ale nan yon legliz, si m wè se yon moun k ap prale kote pastè a, kòmsi se w ap di, pastè, men sa Bondye di, eksetera. Pli souvan, Bondye pa pale, Bondye pale avèk tèt la. Ou konprann sa m vle di w? Se pwoblèm sa ki te toujou gen ann Izrayèl. Lè Bondye mete yon tèt, e tout moun dwe koube. E sa k te pase avèk Moyiz, lè, paske ou konnen lontan, e pa Moyiz sèlman non, e pèp Izrayèl se yon pèp ki te toujou pa gen pwoblèm avèk otorite. Ou sonje Aawon, lè Aawon, Bondye te vin di, bon, kounye a la, chak moun pa prèt nan kay yo. Tout moun kounye a la, se Levi ke l chwazi. E Levi te bay pwoblèm anpil, se Levi ki te bay plis pwoblèm nan tribi sa a. Se yo menm ki te vini avèk vaye vo dò a. Ou konnen, ou konnen, ou konnen e Levi se te Aawon avèk pitit li yo, pa vre? Men se Levi te toujou renmen Bondye anpil. Se Levi ki te toujou nan Baal, nan tout bagay, men li te toujou renmen Bondye anpil. Lè Moyiz di konsa, À moi ceux qui sont pour l'Éternel, que ceux qui sont pour l'Éternel se rangent à mon côté, kiyès ki pèp ki te premye kouri vini? Se te Levi yo. Yo renmen Bondye anpil, men se yo menm ki te bay plis pwoblèm. Donk, ki vle di se Jezi sèlman ki fòs nou. E wè jan Bondye travay tou. E depi m nan yon legliz, m wè kòmsi m ta ka di w, moun ap vin poze tèt sou tèt, pastè, pastè, men sa Bondye di, m di bon. Paske pli souvan, ou wè lekontrè nan Labib. Lè Bondye ap sèvi avèk Moyiz ki sanse an chaj, paske Bondye pa pral ap pale ak 10, menm jan ou menm si w mete yon sipèvizè yon kote, ou pa pral ap pale ak tout moun, ou al kote sipèvizè a dirèkteman. Èske w konprann? Ou pa la, se sipèvizè ou mete an chaj. Donk se sa k te pase tou ke lè w wè Bondye te mete Aawon, m pa konn si gen moun ki sonje Kore avèk Datan, Abiram, mesye sa yo. Bondye te ouvè latè e anglouti mesye yo. Paske mesye sa yo te refize. Gen nan yo ki te kòmanse, bon, menm Miryam te kòmanse ap di, kòman fè Bondye se avèk Moyiz l ap pale bagay konsa, e lèp, Bondye frape l de lèp. Ou konprann? Donk, an nou wè si. Pastè Bertrand. Wi, wi. Ou konnen gen anpil legliz. Wi, wi. Pastè yo pa kòrèk. Oh, non, gen anpil nan pastè yo, mwen m di sa tout tan. E sa fè ke mwen, yo pa tèlman renmen m non nan kèk legliz yo. Lè mwen m te an, m toujou di, depi m santi yon pastè se, kòman menm, ou pa yon vrè pastè, m pa. Si, ok, si pastè sa pa kòrèk, Bondye pa ka pale avèk li nan asanble a. Oh, Bondye kapab pale avèk menm pastè a tou. Pou fè pastè a ranje pye l. Wi, sa se yon lòt bagay. Paske sa li kòmsi m ta ka di w nan dezobeyisans. Paske sa ki te pase avèk Samyèl, avèk Eli. Bondye te sèvi avèk yon timoun ki pa t menm kapab konprann vwa Bondye menm pou l t al pale avèk, ou konprann? Gen sa tou. Nan tout règ gen eksepsyon. Men, si yon moun k ap sèvi Bondye, e Bondye se avèk otorite a ke li pase. Bondye pa pral, èske w konprann sa m vle di? Nan sans sa. Wi, wi. Ou di vrè Jwif soti nan tribi Jida sèlman? Bon, ou konnen te gen 12 tribi. E ke w kapab wè nan Jenèz 49 kote Jakòb t ap bay benediksyon avèk tout mesye yo. Ki vle di, dayè tribi sa yo, lè yo te fèk kòmanse, chak te gen, kòman m ta ka di w, eritaj yo nan tribi a menm. Nou pa vle ale twò lwen, men sa m vle fè w konprann, se ke tribi de Jida, se te dènye tribi ki te vin rete, paske Asiri, m kwè se te nan ki ane ankò, m pa sonje, men se te an 580 konbyen yo te vin pran Jida tou. E pèp Izrayèl la, se te toujou konsa. Depi yo te fin chase Bondye, yo di yo bezwen yon dye tankou tout lòt mesye yo, e Bondye di ba yo l. 10 premye tribi sa yo te deja scattered, te deja ale deja toupatou. Se yo menm ki te vin tounen Samariten yo. Se sa k fè w wè Jwif, tribi ki te nan sid yo pa t vin gen rapò avèk Samariten yo. Paske Asiryen yo te pran yo, y al mennen yo ann Asiri, epi yo te vin melanje avèk Asiryen yo nan tout sòt de, m ta ka di w, ou wè, ou sonje se te 10 premye tribi sa yo, aprè Salomon te fin dezobeyi Bondye, epi Bondye vin retire 10 tribi nan men li. E se mesye sa yo ki te kòmanse avèk Jewobowam, se te Jewobowam ki te rantre avèk tout vye adorasyon ann Izrayèl, ki te vin, aprè sa, ou te vin gen Akab avèk Jezabèl. Men 10 tribi sa yo, Bondye te deja voye yo ale. Ou konprann? Gen yon kote menm li di konsa ke Efrayim, m kwè se ann anglè a, m sonje pasaj sa a, wi. Ephraim is, non, swa m kwè l di, swa Ephraim kòmsi turn his back, leave him alone, kite l ale. Paske Bondye te konn refere a Efrayim tankou tout Izrayèl. Paske se te Efrayim ki te sanse reprezante Izrayèl lè sa. Se youn nan pi gwo tribi ki te genyen. Ki te sòti nan Jozèf. Ou konnen Jozèf se te Efrayim avèk Manase. Ou konprann? Donk, ki vle di, se te Jida ki te rete, ki te rete nan sid la. Ki vle di, lè w wè Women yo te vin vini, se te plis Jida ki te rete. Se yo menm ki te vin sanse Babilòn te vin pran yo lè sa, men Bondye te di yo aprè 70 an, e l ap voye yo tounen bak al rebati Jerizalèm. Men kounye a ankò, tout Jwif yo sanse nan dispèsyon toujou. Jwif pa lachè yo, m ap pale, gen Jwif, kòm Pòl pale nan Galat, m kwè Galat 4 ou 5, kote l di konsa ke depi se ou genyen Jezi, ou sanse adòpte, ou sanse se Abraram. Men vrè Jwif yo menm, yo gen pou yo, Bondye gen pou, wi, wi. So, si w ta bay yon definisyon de Jwif, paske yon ti jan egziste. Jwif vle di, mo a menm se Yuda, m kwè se Yuda, ki vle di Jida. Èske w konprann sa m vle di w? M kwè se mo. M pa fin sonje, men m kwè se Yuda. Ou konprann? M kwè se, ki vle di Jida. Ki vle di, sonje ke tout lòt 10 tribi yo te ale an kaptivite. Se yo menm ki te vin melanje avèk Asiri, ki te vin tounen Samariten yo. Ki te vin, kòmsi m ta ka di w, se Jwif yo ki te rete avèk Bondye yo, sanse pa t renmen yo. Paske kòmsi se menm jan m ta ka di w, te gen yon epòk, yo te manke desime tribi de Benjamen. Poukisa? Paske tribi de Benjamen te kòmanse, menm sa k te rive Lo a. Te gen yon Levit ki te ale la, epi mesye yo te sanse vle mete men sou Levi a. Menm sa w wè k ap pase kounye a. Se mesye sa yo te sodomit, kòmsi menm sa w wè k ap pase nan prizon kounye a la. Donk, misye di ke sa bagay sa se yon abominasyon devan Bondye. W ap jwenn sa nan dènye liv Jij la, nan dènye chapit Jij la. Epi, misye, yo pran fi la, se fi la, yo abize fi la mouri. Misye pran fi la, l koupe an 12 mòso, l voye nan chak tribi d'Izrayèl yo. Lè sa, te gen tout Izrayèl. Kisa yo fè? Tout lòt tribi yo mete, epi y al atake Benjamen. Yo te manke wipe out Benjamen. Yo te gentan fè sèman, yo di, yo p ap bay Benjamen pitit pa yo an maryaj. Se sa k fè lè tout moun kòmanse kriye, yo wè ke men y ap pèdi yon tribi, tribi de Benjamen, epi lè sa yo di, bon, men sa n ap fè, nou p ap bay pitit nou an maryaj, men yo menm yo ka rantre vin vòlè fi nan mitan nou pou tribi a pa pèdi. Donk, gon seri de bagay kòmsi m ta ka di w, se, men Bondye toujou, si w gade nan dènye liv la, nan Apokalips, li montre w se 12 tribi sa yo l pral pran, 12 000 nan chak tribi. E tribi sa yo la toujou. Èske w konprann sa m vle di w? Donk, ki se sèl bagay yo dispèse. So, nou menm ki sot New York, ki abitye avèk Jwif. It's making sense. Ki sot New York, ki abitye avèk tout moun ki soti Izrayèl, nou rele yo Jwif. Enben, yo pa Jwif. Se pwoblèm lan sa. Men yo pa konnen yo pa Jwif, paske yo rele tèt yo Jwif. Bon, enben, gen yon pati nan Ezayi ki di w konsa, we have inherited a lie. We have inherited a lie. Kòmsi akoz de paran nou yo, nou vin eritye yon mansonj. Paske premyèman, ale an Izrayèl, w ap wè pifò nan Jwif sa yo k la, se Talmud yo genyen. Talmud pale trè, trè, trè kont Jezi. Li di Jezi ta sipoze ap boule nan lanfè a pami ekskreman. Se konsa yo pale. Ou konprann? Wi, yo pa vle wè Jezi a zye. Ou konprann? So, Labib fè plis sans lè w panse l konsa, paske w wè Jezi sòti nan vrè, vrè Jewish milye a. Non, men se sa k fè w wè ke kounye a gon mouvman kounye a, menm pami lè mesyanik jwif, se sa k fè ke mesyanik jwif yo se jwif ki vin aksepte Jezi. Se tou sa, se diferans sa gen avèk jwif ke w wè ki an Izrayèl kounye a, ke yo rele plis talmudik. Se Talmud yo etidye yo menm. Talmud se yon bagay ki sòti Babilòn, ki pa gen anyen a wè avèk Tora. Vrè bagay la ki vin ba ou le christianisme avèk tout bagay sa yo, se paske lè w gade kisa ki Tora, se te toujou Bondye kòmanse avèk yon pèp. Tout Bib la se istwa yon pèp, èske w konprann sa m vle di w? Ki sipoze pote limyè, men pèp sa a, tèt li si tèlman di, Bondye toujou ap met baton sou li. Bondye toujou ap antre l sòti nan esklavaj. Se sòti nan Asiri, tonbe Babilòn, sòti Babilòn, tonbe anba men Grèk yo, epi Women yo fin avè yo nèt. Tout Bib la montre w ke yo gen pou yo rete dispèse konsa pou jis nan tan de la fen. Ou konprann sa m vle di? Wi, alò, yeah, alò, nou va di tou, lè wayòm nan te divize nò avèk sid, te gen 10 tribi nan nò, men nò la te pi idolat, akoz de sa yo dispèse pi vit. Bondye retire nan teritwa la pi vit. Egzak. Non, men jwif la, li menm, li sòti de Jida. Jwif, Jida. Men paske tout se yon sèl nasyon yo ye, vre, ke yo dispèse, ke yo pa dispèse, se yon sèl nasyon yo ye. Donk, kèlkeswa kote moun nan ye a, yo di se jwif. Wi, men Bondye montre w sa, li pral reyini yo ankò. Si w gade nan Ezekyèl 37, a kontinye. Men lefèt ke pèp jwif la, ki sòti, ki Jida, te rete pi lontan nan teritwa la, se paske yo plizoumwen te gen yon, pa, e tankou yo gen wa ki yon ti jan, epi yo gen wa ki mal, yo gen plis wa ki te mal, wi, wi, ki vin fè ke jijman Bondye pa t kapab, epi Bondye pa t kapab anpeche jijman akonpli. Men ou te gen Ezekyas, ou te genyen anpil lòt, David, kèk bon wa ki fè yo te rete pi lontan nan teritwa la, anvan Babilòn vin retire yo. Wi. Men, an fen de kont, se jis yon non ki pote, men yo pèp ebre. Vrè, vrè yo se ebre. Wi, men kisa ebre vle di? Ebre pa sanse, ebre vle di moun ki te travèse kwasan fètil la. Se sa. Wi, yo vin bay. Se ke te yon gwoup, se te yon fanmi, kòmsi m ta ka di se te Abraham. Wi, yo vin bay, wi, sou Abraham, yo vin bay non ebre. An dòt tèm, sa vle di se yo tout se ebre. Yo tout se ebre, men se apre yo vini separe teritwa la, kounye a, pèp jwif la vin eritye non jwif la. Men ki kote pou fèt atansyon la, frè mwen. Se menm jan m ta ka di w, ou genyen Abraham, pa vre? Lè w rive, Abraham vin fè Izaak. Èske Izaak se te premye pitit Abraham? Se te Izmayèl ki te premye pitit Abraham, ki ta sipoze premye ne, ki ta sipoze eritye, ki ta sipoze gen tout bagay. Men se pa li menm. Èske w konprann sa m vle di w? Lè sa se te. Non, non, m ap di w, tande, tande. M ap di w kòmsi ke Bondye li menm li espesifye la, li kòmsi m ta ka di w ke se menm jan toutalè la, m pa konn si w te gentan la, m te di konsa, ke si yo di w ou andwa fè pati d'Izrayèl, men w pa jwif. Ou andwa fè pati d'Izrayèl, ou pa Levi. Ou gendwa fè pati d'Izrayèl, ou pa Isakar. Èske w konprann sa m vle di w? Se 12. Se menm jan m ta ka di w, Izmayèl pa te chwazi. Ou vin tonbe nan Jakòb avèk Ezayi tou. Ezayi. Men, Ezayi pa gen anyen a wè avèk sa. Se Jakòb ki vin fè les 12 tribus d'Israël. Èske w konprann sa m vle di w? Ki vle di ke Izmayèl, timoun Izrayèl yo, se Abraram ki papa yo tou. Èske w konprann sa m vle di? Men yo pa gen anyen a wè avèk Izrayèl. Non, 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 wi, non, lè n ap pale de pèp ebre, nou pa pale de Izmayèl, n ap pale dirèkteman de desandan Izarak. Izarak, Jakòb, epi 12 tribi yo. Sa se pèp ebre a, paske lè yo tout te nan esklavaj ann Ejip, se pèp ebre, ebre yo te idantifye yo tout. Wi, men w pa konprann sa m di w la. M pral repete l ankò. M fèk di w konsa ke ou kapab Izrayèl, men w pa jwif. Ou pa de tribi de Jida. Ou kapab Izrayèl, men w pa de Levi. Gen 12, èske w konprann sa m vle di w? Chak se yon gwoupman. Imajine ke kòmsi w konnen ke depi nan Jenèz 49, li te deja espesifye ke Jezi ap sòti nan tribi kisa? Jida. Èske w konprann sa m vle di w? Donk ki vle di Ebre. Ebre se jeneral la. Ebre. Wi, tout se Ebre. Men jwif la se Jida. Jida, moun ki sòti nan tribi Jida. Non, men m te vle fè w wè kiyès ki kòman menm gen pwomès la. Se Jakòb e sè 12 tribi. Se sa k fè m fèk sot di la, ou ka pa t la lè sa, nan Apokalips, pral gen 12 000 de kisa? De chak tribi ki pral ba w 144 000. Gon pil moun tankou Temwen de Jewova yo k ap pale, se, m kwè sa se yo menm sèlman k ap monte, se bagay. Men, se Jwif yo ki pral fè dènye batay, pa Jwif, Izrayèl ki pral fè dènye batay la. Èske w konprann sa m vle di? Si w ta gade nan Women, nan Women 11, li di w sa trè byen. Lè Pòl t ap pale avèk kretyen yo ki t ap kòmanse gonfle tèt yo kounye a kont sa yo ki sanse ke Bondye rejte yo. Pòl di konsa ke se pou yon ti tan ke Bondye fèmen zye yo, yo avèg. Èske w konprann sa m vle di w? Li di, men, si ou menm ki kounye a la se grefe yo grefe w, ou menm se kretyen yo grefe w, ale wè lè Bondye va ouvè zye pèp ki sanse yo menm se yo menm ki rasin nan. Èske w konprann sa m vle di w? Ou dwa fon gade ladan l ankò. Kòmsi kote Pòl t ap di konsa ke non Bondye pa t rejte pèp li. Ou wè nan tout, si w ta gade nan Jeremi 31 kote Bondye te fè pak avèk, li te di konsa ke nan dènye tan yo, m ap gen yon lòt alyans avèk ou, m ap ekri pawòl mwen nan kè w, bagay konsa. Epi l kontinye, l di konsa ke si alyans mwen avèk solèy, avèk lalin ta rete, se sèl lè sa ke alyans mwen ta rete avèk Izrayèl. Li di li gade Izrayèl tankou prunelle zye li, li ekri Izrayèl nan men li. Èske w konprann sa m vle di w? Donk, se yon pil bagay kòmsi, anpil moun sitou ki pa, sitou nan YouTube. Si ou pa konn Bib, ou al nan YouTube, gon pil moun k ap ba w yon pakèt vye enfòmasyon, chaje tèt jèn yo. Se sa k fè li bon pou gon legliz k ap etidye, ki konn lapawòl, paske Satan se sa l bezwen pou l kapab desevwa w nan dènye tan sa yo. Depi w pa konn kote w prale, se lè w gade w ap swiv yon gwoup ke w pa ta sipoze ap swiv. Yon ti jan, pou sa, dènye pawòl ou di a, ou di ke, m kwè si w reponn a yon kesyon sè Marise poze w, ke moun, jwif New York yo pa jwif. Sou ki baz? Bon, se yon istwa ki long, paske si w konnen istwa, gen istwa biblik, gen istwa ki vin fèt aprè. An 1948, yo te rele lè sa The League of Nations. Yo vin siyen yon papye, epi yo vin mete pèp sa w wè la, ki te bezwen yon kote. Gon pil istwa dèyè li, ou konprann sa m vle di w. Men mesye sa yo se rantre yo te vin rantre, kòmsi m ta ka di w, konvèti kòm jwif. Sa k fè yo te konvèti a, e pa kòmsi yo te vle konvèti, men te gen gè, te gen gè antre lèzarab, te gen gè avèk, kòmsi m ta ka di w gen krisyanis yon bò, gen arab yo yon lòt bò, epi yo menm, yo pa te vle get involved, epi yo di, bon, al chache kèk moun ba nou, n ap vin jwif. Epi al chache kèk moun kòmsi ki etidye Talmud, ki pa menm Torah menm. Se konsa ke yo vin mete yo la. Èske w konprann sa m vle di w? Men nou wè, mwen menm, se m wè sa, lè w ale. ale nan yon sinagòg, ou jwenn Tora, se Tora, yo toujou itilize Tora. Gen, sonje sa m di, gen jwif mesyanik ki vin aksepte Jezi. Non, pa gen, e jwif sa yo, yo pa mesyanik. Jwif sa yo ke n ap pale a, yo pa mesyanik. Èske w konnen yon gwoup ki rele Jews for Jesus? I know. Ok. Enben, tcheke bagay mesye sa yo. Jews for Jesus, Jews for Jesus se plis ke moun ki bezwen omòn pou y al delivre lòt jwif ki nan Russia. Russia, kote bagay sa. Men mwen menm m ap pale w, kòm ou di pa gen jwif New York. Non, m pa di sa, non, m pa di pa gen jwif New York. M di w konsa, jwif ki ann Izrayèl sa yo la, se pa yo menm vrèman ki vrè jwif yo. Oh, ok, ok. Vrè jwif yo, m di w, yo epapiye dans le monde entier. Non, non, non. New York pa jwif. So, Non, e pa sa m di. Ah, ben, ok, ok. Se ke, se menm jan m ta ka di w kounye a la, nou tout se kretyen, men kisa ki yon kretyen? Kretyen, kòmsi m ta ka di w se gwoup ni payen, ni vrè jwif yo, ni ansyen mizilmen ki konvèti, eksetera. Ki vle di nou menm, se nou menm ke kòmsi ke Bondye te sanse di konsa ke m gon fèt k ap fèt, e pitit kay yo mete m deyò, al rele tout moun. Ke se jwif, ke se nenpòt sa li ye a, vini pou ke kay mwen ranpli, pou fèt la fèt kanmenm. Èske w konprann sa m vle di w? Men, daprè sa Pòl di nan Women 11, nan dènye konba yo, se jwif yo ki pral mennen dènye konba yo. E ke w wè ankò nan Revelasyon. Egzakteman. Nan Revelasyon tou, li montre w sa trè byen. 12 000 nan chak tribi. Wè. Donk, m byen regrèt nou pa t gentan jwenn tout sa la, men m te vini avèk yon bagay pou gen pou tout vèsè yo, nou pa t ap gentan li tout vèsè yo, men si w gade byen nan 2, 3 minit ki rete la, m kwè 3 minit ki rete, sonje ke fèt sa yo, gen sèt fèt ke Bondye te enstitiye. Ou t ap di yon bagay? Ok. Gen sèt fèt ke Bondye te enstitiye nan Levitik 23. W ap jwenn anpil lòt referans ke fèt sa yo menm, kòm m te di nan Kolosyen 2, vèsè 17, 16, 17, ki montre w ke sa yo se te l'ombre des choses à venir. Se sa k fè moun yo k ap etidye Labib tout bon, ke se teyolojyen yo, ke se jwif ki aksepte Jezikri yo, yo menm yo montre w trè klè ke sa yo se pale y ap pale avèk nou. Nou te di w twa ansyen fèt yo, Jezi akonpli yo deja. Se sa k fè nou te ba w yon egzanp, nou te di w ke pandan ke sakrifikatè a t ap pase anyo a an revi pou l wè si l te san tach pou l al sakrifye li, Jezi yo t ap pase Jezi an revi tou. Se nan menm epòk la. Ou wè kòmsi se te yon bagay ki t ap pwente yon bagay ki pral rive. Menm epòk la tou, yo t ap voye Jezi devan Pilat, devan, ap vire l, tòde l pou yo wè si l gen fot. Kisa Pilat te di? M pa twouve ankenn fot nan nèg sa a. Bon, e an palan de lòt de fèt yo, gen first fruit ki te senbolize rezirèksyon Jezikri kòm premis, se te fèt dè premis. E ou konnen lontan, depi se premis ou tout bagay kòmsi fò ke ou pote l bay Bondye, e se sa ki te pase tou avèk nan menm Kayen e Abèl, lè y ap pale de premis, kòmsi ou bay Bondye ki pi bon, sa ki nan, eksetera. Donk, ki vle di, twa fèt sa yo, yo montre w yo pase deja, daprè teyolojyen yo. Donk, kounye a la, se kòmsi nan sezon Pannkot la nou ye. Nan sezon ke Sentespri fin tonbe, e Pannkot la separe twa premye fèt yo nan sezon ki sa? Sezon ete, epi twa lòt fèt yo ki nan sezon otòn, ki nan 7 mwa, ki vle di premye yo se nan mwa de Nisan, N-I-S-A-N, ki sanse premye jou de lane daprè Labib, paske gon kalandriye relijye, apre sa gon kalandriye sivil. Donk ki vle di, lòt twa fèt yo, daprè mesye sa yo, yo poko rive. E yo menm pretann di ke next fèt la, fèt k ap rive apre sa, se Feast of Trumpet, ke yo menm di konsa genlè se lè sa Jezi ap vini. Sa se, m te kòmanse ap pale de sa, kote yo di w ke twonpèt te toujou selebre kòmsi se yon wa k ap vini. Twonpèt tou te selebre kòmsi jibile tou, lè kòmsi tout bagay ap fini. Ou konnen te gen, kalandriye jwif la te divize an peryòd de 7 jou, te gen week of years, kòmsi chak 7 an, e yo voye tout moun, e kòmsi dèt yo bagay konsa, sa se te pou Izrayèl sèlman, men kòmsi etranje yo te lakay yo, yo menm ke yo te dwe, ke yo te esklav, nan jibile yo voye tout moun ale nèt. Jibile se 7 fwa 7, 7 fwa 7, 49, sou, aprè, 7 fwa 7 sa, se pa 7 yo divize yo. Se sa k fè kòmsi m ta ka di w, m te di w ke gon pil moun ki panse tou ke lemonn la pou 7000 an. Yo di w d'Adan a Abraham 2000 ans, d'Abraham a Jésus yon lòt 2000 ans, e de Jésus a nou menm sa nou prèske nan 7000 ans la. Donk sa se moun ki sanse ap egzamine, men pèsonn pa konnen ki lè, ki jou. Ou èske w konprann sa m vle di w? Men li bon ke gen yon vèsè nan Labib ki di ke ere moun ki kapab tande kisa? Le son de la trompette. Ou konprann sa m vle di w? Pa gen yon ti chante ki di kòman menm, tout moun ki nan tonbo va tande twonpèt la. Ou konprann? Donk, egzakteman. Jezi vini maten ou a midi. Donk, ki vle di gen anpil moun ki montre w ke twonpèt la vle di anpil bagay vrèman. Se sa k fè kòmsi m ta ka di w ke yon ti jan santi ke dezyèm veni an kapab pandan epòk sa, nan sezon fèt dè twonpèt la. E yo menm di konsa ke fèt dè tabènak la, se li menm ki pral milenyòm, kote ke nou menm pral renye avèk Jezi. Sa yo se teyoloji, moun ki fè gwo bagay yo k ap bay tout koze sa yo. Wi. But, mwen menm, koze pa mwen ki pou m fè m pi konprann sa m vle konprann nan. M gon ti jan vin antre nan yon ti konfizyon mantal. Paske nan Levitik 23 a, lè nou kòmanse li nan premye vèsè a, li di, L'Éternel parla à Moïse et dit aux enfants d'Israël, tu leur diras, les fêtes de l'Éternel que vous publierez seront de saintes convocations. Voici quelles sont mes fêtes. So, sa se Letènèl ki bay òdonans, ki bay Moyiz. Vous travaillerez 6 jours. Mais le septième jour est le sabbat, le jour du repos. Il y aura une sainte convocation. M kwè saba se li menm ki premye fèt la. Bon, saba te toujou gen saba, te toujou gen saba menm avan sa. Ou konprann sa m vle di w? E, donk, kòmsi m ta ka di w sa pati de la, paske saba a te toujou la, se sa k fè ke w wè nan tout fèt yo menm, se sa k fè m te di w kalandriye sa a te divize pa 7. Ou konprann sa m vle di w? 7 oubyen, menm jan avèk jibile tou, se yon gwoup 7, e menm jan m ta ka di w, menm lè mesye yo ap ekri, menm lè y ap fè, menm bon, menm lè y ap tradui Ansyen Testaman an, debre a grèk, e se te 69 moun, men mesye yo sitèlman kwè nan 7 la, 70, yo fè l 70. Kòmsi yo di 70 ansyen yo ki vin fè l. Ou konprann? Kòmsi, e menm jan tou ke lè w ap pale de 70 semèn, tout bagay sa yo kòmsi nan Bib vle di anpil, kòmsi se sa ke kòmsi nou te di nan kòmansman, nan èmenetik. Èmenetik, kòmsi m ta ka di w nou menm, jan nou wè l la, se pa konsa ke yo te wè li. Kòmsi nou vin sanse, kòmsi m ta ka di w, wè pwofesi tankou yon bagay, kòmsi yon moun di, bagay la pral rive tèl lè. Men yo menm yo te wè l plis ke sa. Yo te wè l tankou yon tip ke yo montre nan anpil nan fèt yo la. Ou konprann sa m vle di? Ki vle di, se sa k fè nou t apiye l avèk Kolosyen 2 vèsè 16, 17, ki di konsa ke pa okipe w de moun ki ap met presyon sou ou pou saba, pou jou de fèt. Dayè, ou wè nan Ezayi premye, li di konsa, je hais vos sabbats. Paske ou k ap egzekite tout bagay sa yo epi kè w pa la, Bondye pa aksepte li. Ou konprann sa m vle di? Donk, se pa plis fèt la, non. Kòmsi se sanse, kounye a la, tout se Jezi, se sa nou sot di toutalè. Kòmsi Jezi Kris se li menm kounye a ki vin ap akonpli tout bagay sa yo. Donk kounye a la, yo montre w Jezi akonpli twa deja, twa sa yo ki gen pou vini an la, nou menm nou sanse nan mitan. Ou konprann? Donk ki vle di, wi. Sa m te vle ajoute, m pa konn si l ap ka ede sè Jean pou l konprann. Wi, wi. Nan Levitik 23, se kote yo t ap etabli lwa sou lè fèt. Wi, wi. Kòman pou selebre fèt yo. Li di w men kisa pou fè lè saba, men kisa pou fè pandan Pannkot la, se te lè lwa. Egzak. Pou lè fèt. de l'Éternel. Enben, se sa k fè nou te vin ba yon referans nan Jan 7 vèsè 37, kote, epi vèsè 2 tou, kote l montre w se te fèt dè tabènak. Nan vèsè 37 la, Jezi kanpe nan dènye jou a. Kisa k te fèt dè tabènak? Se te non sèlman yo te abite nan booth, nan tant, men an menm tan tou, se te yon sezon de pli, kote kòmsi Bondye t ap lage nan premyè sezon. E, ou konprann sa m vle di w? Se sa l te senbolize. Se te rekòlt ke y ap rekòlte, pou y ap, ou konprann sa m vle di w? Donk, Jezi te tou vle montre ke kòmsi se li menm, kòmsi tout moun ki swaf, tout moun ki, w ap, ou konprann sa m vle di w? Epi, l ale pli lwen ke l montre w, m kwè, li pale de dlo viv la, menm jan lè l t ap pale avèk fanm samaritèn nan. Donk, Jezi vin, kòmsi kon pil nan bagay yo lè Jezi ap pale, se te toujou menm sistèm sa. Pandan Jezi te la, se te toujou menm sistèm lan ki te la. Ki vle di Jezi, se sa k fè ou wè mesye yo te toujou ap eseye bloke l sou lalwa. Lè l rankontre avèk Ewodyen yo, Ewodyen yo se te moun ki t ap sèvi Ewòd, y ap eseye pran l sou tak, nan taks, y ap di l ki, èske nou sipoze peye taks? Lè l rankontre avèk Farizyen yo, non, pa Farizyen yo non, Sadise yo ki pa kwè nan rezirèksyon, y ap poze l kesyon tèl ke, bon, m gen, daprè lwa Moyiz te ba nou, ke si moun sa te, fi sa pa t ka fè pitit, premye frè a mouri, dezyèm frè a, a la rezirèksyon, se kiyès? Kòmsi yo chak ap vini, ap atake Jezi. Jezi te toujou konnen poukisa y ap atake l, li di, n ap ere paske nou pa konprann lòt monn nan k ap vini an, paske lè sa p ap gen mari a madanm ankò. Se sèl nan epòk sa a, lè sa n ap tankou anj yo. Donk, ki vle di, se sa k fè ke li bon ke nou menm k ap etidye Labib vrèman, e m kontan anpil ke pastè Pierrot te la, paske pli souvan, anpil fwa, lè ke, sitou m pa menm gentan bay tout vèsè yo. M ta swete vini avèk sa m ap fè, m ap gade m wè si m a fè kopi sa yo, m ap bay chak moun yon kopi. Ou di mwen, si tou ou kapab, si w ta vle kopye li, epi fè kopi yo pou mwen. Paske sa gen tout vèsè yo, epi l montre w trè byen. Kòmsi se yon outline li ye. Kòmsi m pa, lè m ap pale, kòmsi m pa ale mo pa mo sou sa. Men chak bagay m bay yon, kòmsi pou m rive kote m ye. Sa enteresan, fèt pen san leven an, ou di konsa yo konn pran pen yo epi sere yo, antere yo pou timoun al chèche yo. Egzak. Se la Easter egg hunt soti? Non, Easter egg la, pou kòmanse, Easter, mo sa a vle di Ishtar. Se te youn nan fo dye lontan yo. Tout sa ou wè k ap fèt kounye a la, yo asasine yo avèk bagay lemonn. Menm jan m ta ka di w Christmas, pa gen Christmas nan Labib. Jezi pa t fèt 25 desanm. Ou konprann sa m vle di w? Nou menm ki pa vle pèdi nanm, n ap kòmsi bè avèk yo, men nou pa vle di yo ke Jezi te fèt 25 desanm. Èske w konprann sa m vle di w? Èske w konprann sa m vle di w? Se senpleman ide a, ou panse se menm ide a. Wè. Wè. Easter eggs la, se te Ishtar. Se te li menm nan Nouvo Testaman ke yo rele Diane nan. Deyès Diane. Kòmsi li senbolize, se yon fi yo mete yon pakèt tete ki vle di fètilite. E tout adorasyon moun sa yo, se te adorasyon ki te involve de zak seksyèl nan yo, bagay konsa. Ke jiskaprezan gen tout moun k ap sèvi Satan yo. E se sa k ap pase nan tout, jiskaprezan. Se sakrifis, tiye moun, bwè san, avèk jan de bagay sa yo. Se sa k te pase. Nan tout Bib la, se sa k pase. Se sa k fè ke w wè ke nan, kòman l rele ankò, Balaam. Balaam al rele Balak. Kisa Balak fè pou l te fè Bondye fache kont timoun Izrayèl yo? Kisa l te fè? Li lage yon pakèt fi ki nan adorasyon sa yo pami mesye yo. Epi mesye yo kòmanse antre avèk fi yo nan tant yo, kòmanse nan tout bagay sa yo, epi Bondye fache. Epi te gen pitit Aawon, Fine, ki wè sa. Li wè yonn nan Levit yo k ap rantre avèk yonn nan fi sa yo nan tant li, bagay konsa, l rache yo anba kout epe. Epi se sa k fè l di w nan Nonm, m pa sonje si se Nonm 21, yo, Labib pale, l di, Fine a détourné ma colère d'Israël. Paske menm jan lè w wè vo dò, se pa te sèlman yon estati bèf yo t ap adore, se te Baal ki te vini avèk tout lòt bagay. Lè yo di w konsa ke et les enfants d'Israël jouaient devant l'Éternel, se te menm jan de bagay sa yo k ap fèt. Yo te konn ti game konsa devan moun sa yo? Yo te konn ti game al chèche ze, al chèche. Bon, enben bagay sa yo. Ti game nan, mwen pa lwen, paske m wè ti game nan prèske menm jan. Enben se sa, se fò w pran prekosyon, paske bagay sa yo, se yo atache avèk adorasyon lòt dye. Fò w veye priye, ok. M pa konnen si gen lòt kesyon, n ap priye pou nou ale. Wi, pastè. Wi, wi, ok. Ok. Antouka, m byen kontan pastè te la. Ok. M byen kontan.